Ayiti, atansyon ok, lavi sa li pa bon. Ou menm, ou menm gentan fè twòp deja. Bagay reincarnation, bagay lide sa, e bagay pou pran serye. Sispann ri, pase mwen bla koupe bouch ou. Lè w vire, se tèt ou y ap koupe. Gade je w, y ap etire l pou ou. Bout grenn sa ou panse w konnen ou genyen, y ap koupe l mete l nan bouch ou. Kounye a konprann kisa w sot fè. Mwen se Henny Christophe, wa nan Ayiti. Konprann kisa m ap di. Mwen retounen back nan lavi sa. Mwen se misye. Mwen la. Menm jan m ap pale avè w kounye a. Mwen konnen nan chanm mwen, mwen pa koupan, men pa pou kont mwen. Gen spirit, gen moun blan. Lè m ap dòmi, y ap toufe m. Depi lè m timoun bagay konsa. M konn kisa pou m fè pou m fè Ayiti gwo. M konn kisa pou m fè pou m genyen. Moun pa leve fè nasyon pou granmèsi. Ayiti, ou fè anpil bagay vre wi. Ayiti, gen pou atansyon wi. Ayiti, ou pa gen ankenn bagay. Ayiti, w ap ri twòp. Ayiti, gen pou atansyon wi. Ayiti, mwen se Henny Christophe. Mwen retounen back nan lavi sa. Reincarnation se vre. Ayiti, jan m wè la gen pou fè moun gouvènman an konnen sa wi. Se pa yon peyi ou bezwen. Kounye a nou la, ou pa vle sèv, ou menm pa vle fè sa pou fè. Ou panse ou smart? Ou panse ou konnen pi gwo ke mwen? Ayiti, mete tèt ou ansanm wi. Ayiti, moun blan pa renmen w. Moun blan pa t janm renmen w. Moun blan te toujou rayi w. Ayiti, ou nwa. Ou nwa kant ou sap Ayiti. Ayiti, mete tèt ou ansanm wi. Ayiti, mwen se Henny Christophe, mwen retounen back nan lavi sa. Tande mo mwen wi, siveye sa m ap fè wi, gad kijan lavi mwen ye wi. Ayiti, atansyon wi. M ba ou 2 jou, 3 jou, apre sa ou p ap la wi. E pa konsa bagay ye. Se paske yo pa t janm renmen w wi. Ayiti, ou konnen w ka genyen, e vre wi, ou ka genyen anba tè. Ayiti, mwen se Henny Christophe, wa nan Ayiti. Jean Jacques Dessalines, Alexander Pétion, Toussaint Liberté, Dutty Bookman. Nou retounen wi. Nou ap siveye tout sa w ap fè wi. Ayiti, atansyon. As a nasyon, ou bezwen nou wi. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye sa.